M te pale sou sa jedi dènye. Bagay sa fè anpil deba, men se yon verite ke anpil nèg pa vle aksepte. Paske kisa n fè? Nou tèlman pran nan kou, nou pran kou, nou tèlman pran nan boul, nan blofè nan peyi sa, nan magouyè, nou deside jodi a mete yon seri de nèg toutouni pou nou kapab di pèp la kale je l. Egzakteman. Poukisa? M te di avanyè, mwen estime ke li pa nòmal, yon nèg ou se kandida a la prezidans, o sena, a la depitasyon, oubyen ou se yon nèg ki anvi vin majistra nan komin, alòske ou nan kanpay, peyi a pa konn fanmi w. Pèsonn. Kòman, mwen twouve sa kòm ayisyen, paske bon m di moun yo sa, bon m repete sa. Mwen pa yon jounalis angaje, jan nèg ap di l. Mwen se yon sitwayen konsyan. Egzakteman. Mwen menm tou. Mwen pa yon jounalis angaje, mwen se yon sitwayen konsyan. Konsyan. Mwen konstate peyi ap mal mache, kòm sitwayen konsyan, mwen asime responsabilite m. Egzakteman. Paske youn nan bagay ke m souvan raple moun yo, jodi a ou gen dwa Etazini, ou gen dwa Kanada, ou gen dwa an Frans ou chanje nasyonalite w. Men al gade pou wè. Nan paspò w, w ap wè yo di kote w fèt la se Ayiti. Egzakteman. Fò w verifye sa. Trè enpòtan. Lefè ke kote w fèt la se Ayiti, ou gen yon responsabilite anvè peyi sa. Responsabilite sitwayèn. Sitwayèn. Sa di e sa t fè m di w, mwen menm m se yon sitwayen konsyan. Egzakteman. Mwen konstate peyi a p ap byen mache, m pa ka pwofite de mizè pèp lan pou m ap byen woule. Mwen estime l pa kòrèk pou yon nèg, lè m isi m ap woule yon bèl machin, m pa gen pwoblèm ak sa non. M nan peyi an, m ka travay, m ka peye yon machin m woule l. Men lè yon nèg ap woule yon machin ki koute 120 mil, 150 mil dola ameriken an Ayiti, kote ke chak fwa ke l woule l se sou fatra l al pase. Ou pa gen biznis tou, e nan leta w ap travay. Fò n kesyone sa. Paske youn nan bagay m te di pa lontan la, fò n kesyone rantre nèg yo. Lè yon nèg minis, fò n gade konbyen kòb li rantre. Èske sa l rantre a pèmèt li chanje fanm ak fasilite? Èske sistèm kredi Ayiti a ka pèmèt ou ap woule jan w woule a, menm jan yon nèg ki Kanada, Etazini? Men sa nèg yo fè, men sa nèg yo fè Morvan. Nèg la, li fin kandida, l al mande popilasyon an vote l. Premye bagay la, yo pa konn fanmi l. Paske li menm li vin mennen kanpay pou kont li. Egzakteman. Nou vle fin ak bagay sa. On nèg ou kandida, sitou a la prezidans oubyen o sena, fò n konn fanmi w. Fò w prezante madanm ou, pitit ou akonpanye w. Mwen m di tout nèg sa. Jou m ta gon foli t pran m pou m al kandida Ayiti, m ap pran Mikey, m pran timoun yo, m di cheri, ann al Ayiti, paske m pral kandida. Sa di m pa ka kandida ann Ayiti, madanm mwen Kanada, an Frans, Ozetazini, timoun mwen ap byen woule, kidonk yo pa menm konn reyalite peyi an, alòske se peyi sa m pral dirije. Epi al gad nenpòt kèl kandida Ozetazini Damerik, lè yo prezante a pitit yo, madanm yo, tout moun konn fanmi an. La famille. Bon m di w, ou gon responsabilite. Kounye a si w vòlò lajan peyi a, kiyès ki pral m pral rele? Fò m konnen kiyès m rele. Youn nan bagay m te di Morvan, kon nèg vle l kon w pa vle l, timoun Martelly yo jodi an difikilte. Exactement. Il a fallu un Morvan. Morvan mete Martelly an difikilte, ainsi que sa famille. Kit yo vle l, kit yo pa vle l. E m kreye, e m kreye ènmi pou sa. Non, pou milan. Bon, Théial Thelus, poze tèt ou yon kesyon. Nan sa w ap fè a, poukisa w gen tout ènmi sa yo? Poukisa tout sitwayen se ou y ap voye wòch sou ou? Ah, men pa tout sitwayen, non. Ti blofè. Non, men sa se. Bon sitwayen yo, yo avè nou. Egzakteman. Se ti blofè, ti egri. Ou p ap touche kòm minis enteryè. Nou pa minis. Wi, ou pa chèf kanpay pèsonn. Non. Ou pa direktè jeneral pyès kote. Epi lè w gade w wè tout zye se sou ou yo ye, y ap joure. Y ap joure w. De sa w ap fè a, w ap joure w. Ayiti tèlman ap byen pase, epi. Non, paske pa bliye, Travay denonsiyasyon n ap fè a, nou atake anpil moun san n pa konnen. Egzakteman. Gen nèg ki chita Etazini, se Ayiti k ap peye l wi. Klè, m toujou di sa wi. Nèg la la nan Monreyal l ap byen woule, se Ayiti k ap peye l. Egzakteman. Sa di lè w atake mafya an Ayiti, nèg la santi l panike. Non, de fason otomatik. Otomatik. Sa vle di ke youn nan bagay ke m te di pèp lan, gon travay pou n fè. E se yon travay dedikasyon pou n kontinye sansibilize popilasyon. Poukisa? On nèg ou se kandida, fò n konn fanmi w. Paske kisa nèg la fè ou Morvan? Nèg la la, li kandida a la prezidans oubyen o sena. Nèg la barouye l, li vin eli, premye sa l fè, li kòmanse chanje yon seri de bagay. 1, gen nèg premye sa l chanje se fanm. Fi ki te pase mizè avè l nan kanpay la, l voye l nan kwen, l al pran yon lòt fanm, yon limena, byen kanpe, sa se fanm sòti l. Sa di lè l gon rankont Nasyonzini oubyen Kanada, nenpòt kote, li envite ti fanm sou kote sa. Fanm sòti a. Sa di madanm ki nan kay la menm li rete la kòm on, ou konprann li la? On grapyay. Ou konprann li lage l. Dezyèm bagay lan, nèg la chanje machin. Paske li t ap woule on ti Bogota, kounye a l vin chèf, fò l gen lòt machin. Twazyèm bagay la, li chanje katye, paske li chanje kay. Egzakteman. E se sa m t ap di moun yo. Kòman on nèg majistra Site Solèy epi l abite Petyonvil? Non, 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 ou Morvan, sa fò n klè sou li, wi. Ou majistra Site Solèy. Kòman on nèg majistra Site Solèy epi l abite Petyonvil? Petyonvil l abite. Sa di taks nèg la ta dwe peye nan komin pa l la, li peye l nan lòt komin. E Taba, nèg la p ap ret Taba pou ou non. Nèg la majistra Taba, li abite Vivi Mitchell. Egzakteman. Nèg la, li majistra Kwadèboukè, li abite Dèlma. Pandan, Non, pa gen bagay konsa. Pandan w ap pale la, gon fanmi Roro Nelson ki ekri m la, epi l di m ke pi gwo pwoblèm Roro Nelson, se pwoblèm Michel Martelly pa ka al danse bal la. Non, se vre. Sa vle di ke On fanmi misye. Fò nou klè sou bagay sa. Sa vle di ke nou menm, jodi a, m panse ke se objektif batay lan. Paske fò n gen yon lòt sosyete, fò n gen yon lòt nasyon, nou vle yon nouvèl Ayiti. Sa ka rive ke nou pa benefisye l. Sa se klè. Nou ka pa benefisye nouvèl Ayiti. Men pitit pitit nou ka viv byen. Sa nou. Fòk gen de jèn k ap vini, ki gen pou sonje n nan listwa peyi sa a. Egzakteman. Gen de jenn gason, malgre yo pati kite Ayiti, yo itilize mikwo ke yo genyen pou yo pale de peyi sa a, pou ede peyi a, pou ede sosyete a kale je l. Se la slogan mikwo n ka ede a sòti. Mikwo n ka ede. Men ou renmen slogan sa anpil tou wi, TT. Paske nou fè. Gen bagay nou fè n pa ekspoze paske n pa kandida. Egzakteman. Men nou fè. Nou fè. Kòman nou pa fè a? Gen bagay yo nou pa kandida. E yo pou konnen. Bon, Theriel fò n di fanatik yo ke Trip Foumi, BBJ Entènasyonal la, s on sèl la yo ye. E anplis, fò m fè yo konnen ke fò yo kwè nan nou tou. Se pa tout pawòl nou wè ti blofè sou entènèt ap pale pou n ba yo, pou n panse se yon bagay serye. Gen nèg se chèche y ap chèche, anpil nèg. Se lavi y ap chèche, se chèche y ap chèche. Gen anpil nèg ki san fanmi, ki jis ap chèche ti kote, yo nan Rony Celestin, yo nan tèl X, yo nan Martelly, yo nan Olivier, yo nan tout nèg. Tout nèg ou konnen ki gen bagay dwòl nan peyi Dayiti an, y ap rele yo akote nan telefòn, ap ekri yo, ap yon seri de bagay. Nou menm nou p ap chèche. Nou bezwen sekirite, Theriel Thelus. Sekirite. Paske kounye a w pa ka al viv Ayiti. Mwen menm nan 15, nan 20 tan, lè m wè pitit mwen gen, dènye pitit mwen gen 20 tan, 23 zan, mwen lè sa m ka chwazi di m pral desann nan peyi m. M p ap travay pou Ayiti pandan m ap pale avè w pou kounya, men fò l kòman, fò premyè pyè la poze depi kounya. Si premyè pyè la pa poze depi kounya, TT. Non, nou p ap ka avanse. Men nou p ap ka avanse. Paske se youn nan bagay ke. Li mèt sou sòl, li mèt sou sòl la. Li mèt, kòman w di sa, Theriel, lè w ap fè on, Sou sòl la, nou kòmanse. E kòmsi m ta di w baz la. Li mèt baz la, fò baz la la nan 20 tan. Klè. Egzakteman. Men bon, m di w, m pa konn si w fè on remak, kalite, kantite apresyasyon anpil pèsonaj yo gen pou nou. Ou wè l lè w deplase vin Monreyal. Men, byen si, ou konn rezon an? Premye rezon an, se nou menm ki kenbe moun sa yo vivan toujou wi. Egzakteman. Anpil temwanye sa. Paske nan peryòd sa yo, se peryòd vakans. Moun sa yo se Ayiti yo ale. Yo al pase vakans yo. Egzakteman. Jodi a la, imajine ke lè peryòd nèj, moun sa yo pa rete Kanada pou ou, yo pa rete New York, yo pa rete nan East Coast Etazini. Yo ale Ayiti, yo al pran ti vakans yo. Yo al pase peryòd nèj sa a, peryòd fredi a. Men aktyèlman, yo pa kapab. Ki bò yo kapab? Paske yo andikape. Kòman w imajine gen yon ansyen manb nan lame amerikèn, madanm ni gen 84 an, l ale ann Ayiti, yo al pase yon ti tan ann Ayiti, pandan yo Tòsèl, eben nèg Vitelòm yo rantre nan kay lan, yo tiye dam nan e yo boule l anndan kay lan e yo kidnape mesye a de 80 zan. Se yon pèsonaj ka plis ke grav. Se grav, wi. Plis ke grav. On nèg ki te nan lame amerikèn. Dayè, pitit li nan jiska prezan nan lame, dayè yo t al pran papa a, yo t al chèche l. Anyen yo pa ka fè pou li non. Yo al pran kadav lan. Yo pèdi manman, yo pèdi l nèt wi. Sa vle di ke se pou m di n, e m gon lòt istwa m sonje a Kanaran, gen yon on nèg, misye pastè, epi aprè plis de 30 an Ozetazini, misye deside, bon malerezman, petèt li pa t konprann, se sou Kanaran l konstwi yon ti kay epi li l al pran ti vakans li a madanm ni. Nèg yo antre nan kay la, yo tiye tou lè 2. Sa vle di ke lè w ap viv nan yon reyalite konsa, peyi a vin envivab. Ayiti ap pouse do pitit li pou di kite peyi a. Jodi a, m gen enpresyon youn nan pi gwo bagay k ap mache ann Ayiti, si w vle yon jèn byen avè w, ba li posiblite pou l kite Ayiti. Egzakteman. Alòske Ayiti pa kapab devlope tèt li. Fòk gen de jèn. Fòk gen de jèn. Fòk gen konpetans ki la. De kad ki la. Egzakteman, pou rekonstwi peyi a. Rekonstwi peyi a. Men èske peyi sa a n ap gade la jodi an, e sa t fè, pwen sa w soulve a, m pral fè yon ti apwòch sou li, m pa konn kòman w wè l. Pa egzanp, lòske le sektè pwotestan, par le biais du pastè Ou mèt tou kòmanse la. Grégory Toussaint. Egzakteman. Bon, m wè w frape misye anpil, m pa konn sa k pase, m wè, m wè genlè, misye genlè fè yon priyè, li rive sou ou wi. Gade, m pa frape misye non. E mwen menm, gen, ou konnen, mwen menm, e jan m di w la, mwen menm non kat denonsiyasyon. Se nòmal, si nan kat denonsiyasyon. Pase yo di m se madan Rony Celestin ki pi gwo fidèl nan legliz misye. Ah wi, bon, m te bagay. Men, misye fè yon dènyè sòti, m t ap swiv yon prèch misye. Li voye w nan Bib la? Fò m di w ke se yon pastè ki trè fòme, ki trè entèlijan tou. Epi misye, lè l ap fè deba l yo, li trè santre sou yo. Li trè metodik. Li trè metodik. Sa vle di ke se yon jèn peyi a bezwen. E avantyè, misye te gon, te genyen yon. Ah, teknisyen ap frape serye. Wi, teknisyen ap degaje l. Ted Atu, mèsi, Ted Atu, m te pran imaj sa yo si w tande Ted. Ted Atu! E frè m wi, m pa t bezwen mande w li, Ted. Gade non. Misye rale yon referans biblik pou l di ke e moun serye yo, e kòm pastè yo oubyen moun ki serye nan la repiblik, e oubyen ki nan tèt nenpòt kèl estrikti, e k ap ede, yo ka pran nan men enjis pou yo ede lè jis. Epi yo ka pran nan men enjis tou pou al fè yon seri de bagay. Men si w pran nan men enjis, ki sa w fè avè yo? La, misye te touche pwen sansib mwen, li vin avèk yon referans biblik. Misye pa ban m repons vre antanke mwen menm non. Men misye vin avèk yon referans biblik pou l di w ke si tèl moun ta bay e pou finanse tèl bagay, li menm, si l pran, se ede l ede avè yo, se ede l ede moun ki an difikilte, se konstwi l konstwi bagay ki pral ede moun a lon tèm. Epi la, li gen rezon l pou l pran nenpòt kwa. Èske w konprann? Se la m te dakò a misye e m felisite l pou referans biblik la tou, paske depi labib pale, papa, m p ap ba w manti, mwen m pa janm, ou wè depi e labib ki di, m pa nèg ki janm rete pou m ap fè dyèl avèk sa labib di. Mwen menm. Ok, mwen menm, sepandan, mwen swiv mach ki fèt lan, ki reyalize jodi an. Kòman w wè l menm, TT? Kòm moun, m ap pale avèk tout konsyans mwen. Mwen swiv anpil atak sou rezo sosyal yo, sitou sektè vodou an. Nèg yo, yo fache, yo panike pa rapò ak sa k reyalize a. Premye bagay lan, gon lidèchip ki degaje e Grégory Toussaint pwouve ke l se yon lidè. Ke w vle l, ke w pa vle l. Sa a pa gen manti ladan. Sa vle di ke si lòt sektè yo fache, ke yo pwouve le kontrè. Paske si nèg la lanse yon aktivite, li pran, e tankou menm jan, ou lanse yon aktivite, li mòde. Egzakteman. Se ou menm ki lidè, e se sa nèg yo pa vle konprann sou rezo sosyal la. Egzakteman. Ou pa wè kòman nèg yo te atake m lè m te lanse bagay pou Muscadin an? Yo te manje manje w menm. Ebyen, se sa m di w. Sa vle di ke nèg la pa konprann gon minimòm kredi ke sosyete a kòmanse fè nou. Lòske nou lanse yon bagay, yo mache dèyè l. Egzakteman. Men gen lòt nèg k ap lanse l, yo pa okipe l. Ditou. Sa vle di, Grégory Toussaint, misye kreye yon lidèchip e se yon nèg ke m ap swiv, sa fè kèlke tan. E sa t fè m te pale a yon moun nan staff li. E Trip Foumi, pa egzanp, se ra medya ki releye 40 jou an ki pa touche. Ki pa, Tout medya. Ou pa pran lajan. Non, m pa pran kòb. Tout medya ki pase pwogram sa, yo peye pou li. E kòb la li, ou kwè m ka di li? M ka di li. Yo peye ant 1000 jiska menm 5000 dola menm. Pou sa pwogram sa. Se pa vre. Yeah. Men mwen menm m di ke lè yo ekri m, m di non. Premyèman se bagay k ap fèt, se lapriyè, bagay Bondye, menm si gen kòb k ap antre, menm sa pa enterese m. Answit, m di ke mwen te kontribiye nan siksè Grégory lòske l potko nan nivo sa. Pa alepòk mwen te nan Shalom, alò potko Shalom ki te Enspirasyon FM. Lè misye te ekri liv ki te rele Ann dezabiye Jezabèl, etsetera. Donk, j'étais là. Sa vle di ke Grégory Toussaint, misye kreye chemen li e l reyisi avè l. Donk la, m pa ka kont li. Sepandan, pandan misye pwouve ke l se yon lidè, sa di sa l di a li fè l, sa di e pa nèg k ap fè foulay, se pa nèg ki fè pwomès ki pa respekte, donk sa l di l ap fè an. E misye te trè detèmine dèyè mach la. Menm si mwen menm, mwen m pa t pou mach la. Non, non, mwen menm tou dayè, m pa t fè pwomosyon pou li. Egzakteman. Gon bagay ki atire atansyon m nan mach la. Teknisyen, fon ti lage ankò pou nou mach Grégory Toussaint an. Kisa k pase? Lè m gade un peu partout à travers le monde, kote ke pwotestan melanje tout moun, paske gen anpil lòt moun ki pa fòseman kretyen, men ki patisipe nan mach la. M sispèk sa tou. Yeah. Lè m gade m wè kòmsi angouman, detèminasyon, anvi pou moun yo soti nan lari, kisa yo al mande? Yo al di aba ensekirite. Genlè teknisyen an pa jwenn mach la non. Teknisyen, ou avè m? Li pase, li pase. M poko wè l. Eben ok, sa vle di ke lè m gade m wè angouman, detèminasyon, anvi t genyen pou moun yo pran lari, pou yo di ke, e se pa ti, kòmsi de twa moun ki la. Egzakteman. Se vrèman dè e dè milye moun ki pran lari. Dè santèn de milye de moun. Eben, kisa m konprann? Le sektè pwotestan se yon fòs li ye. Se yon pouvwa li ye. Se yon pouvwa. Moun yo, gen anpil moun nan sektè an ki panse yo deja viv nan syèl. Ban m pale ak moun yo la. E la, m trè klè sou sa kòm sitwayen. Si tout moun sa ka pran lari, jodi a, jan pastè Grèg te mande l, yo aksepte desann nan lari, tout kote nan mond lan. Egzakteman. A Monreyal la, m te wè yon pakèt. Tout kote. Nouyòk, a Pòtoprens. Moun yo pran lari, pankat nan men, pou yo ap di aba kidnaping, aba ensekirite, moun yo pwouve ke yo se yon fòs. Yo pwouve se yon fòs yo ye. Si yo se yon fòs, gen bagay ke n ka fè. Egzakteman. Si gen bagay ke n ka fè, poukisa nou toujou montre ke kòmsi n se yon sektè apa, kòmsi, wi, n ap priye, men atansyon, lè n priye fò nou aji. Egzakteman. Lè n priye fò n aji. Lè Jezikri te sou lanmè avèk disip yo, van ap vini, Jezikri ap dòmi. Nèg yo di, Mèt, ou pa tande van an? Jezi di nèg yo, men aji, kote fwa nou? Men l di yo aji. Sa vle di ke fòk, la m panse ke le sektè pwotestan gon bagay pou l fè. Se pa sèlman di moun yo ann al fè mach, fò n gade rezilta. Mentnan, gen moun k ap kritike sa, m pa kritike l. Paske gon mesaj ki voye, ki pwouve ke sektè pwotestan an, premyèman, tout moun sa nan lari, on boutèy pa tire, on tèt pa kase, on wòch pa tire. Egzakteman. Pasifikman, e tout, tout manif la fèt. Bagay pase. Sa vle di ke gon mesaj ki voye. Men mesaj lan, nou bezwen l ale nan lòt ang. Si moun sa yo pran lari pou di aba Ariel, yo p ap di aba paske yo di yo se kretyen. Men atansyon, nou se kretyen men n ap viv reyalite ensekirite a nan peyi a. Egzakteman. Nou se kretyen men n pa ka manje menm jan ak tout lòt sektè. Nou se kretyen men timoun nou pa ka al lekòl. Nou se kretyen men n ap mache nan labou, nan fatra menm jan ak tout lòt moun. Egzakteman. Sa di si moun sa yo pran lari on semèn sèlman pou voye yon sinyal bay lentènasyonal pou di Ariel p ap fè yon jou ankò sou pouvwa, y ap kapab. Y ap kapab. Sa vle di ke mwen panse ke sektè pwotestan gen yon kapasite de konvokasyon fò nou respekte sa. Sa enpòtan. Le fè ke w ka konvoke yon pèp pou l sòti. Ou ka sòti pèp sa. Sa vle di ou ka fè pèp sa fè nenpòt bagay. E se sa Martin Luther King Junior te fè Ozetazini. Ki fè jodi a nou gen nwa respekte Ozetazini. Egzakteman. Donk se yon batay. Mwen m panse ke batay la se yon mesaj ki lanse. Pastè Gregory, misye gen pou responsabilite pou l kontinye, paske m kwè gen yon demach k ap fèt oprè de Mezon Blanch, pou ke, pou yo wè si yo ta omwen ede nan konbat zafè zam k ap antre nan peyi an. M kwè gen yon lwa menm ki ta pral pase o nivo di palman. Sa t ap trè enpòtan. Se yon sòt de lwa anti-gang. Kòrèk. Gen yon lwa menm ki pral vote nan sans sa a, e m ta swete ke gen plis pwomosyon, gen plis pale ki fèt de li. Donk, mwen, pou mwen dakò mach lan, kontrèman ak sa moun ap di, Paske Pastè Gregory pwouve ke l se yon lidè, e sa l di a li fè respekte l, e mesaj la, sektè pwotestan pwouve ke l se yon gwo fòs nan peyi an, e si l se yon fòs fòk li aji. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, èske gen de moun ki sòti, yo pa sòti pou plezi? Non. Paske, ekoute TT, dabitid, Ayisyen menm, yo gen sa ki rele santiman dapatenans lan. Klè. Sa vle di menm si ou wè yo sòti la, ou te ka panse yo sòti pou peyi a, on jou, ou ta wè menm Gregory Toussaint sa, m pa konn si se Ayisyen a 100 pou 100 li ye, si li pa natiralize tou sa, li ta poze kandida l, kandidati l pou l vin prezidan oubyen pou l okipe on lòt pòs, w ap wè menm moun sa yo. W ap wè menm moun sa yo k nan lari an, lefè ke gen youn ki se zanmi on lidè politisyen ayisyen ki se kouzen l oubyen ki se zanmi l oubyen ki sot nan menm zòn avè l, l ap bliye si l te nan lari a la. E kiyès ki te mete l nan lari a, se pastè Gregory, epi pou yo vin anfas li. Sa vle di kèlke pa. Sou pwen sa a, John, fò nou di pèp la on reyalite. Mwen, m vle, sa m ta pral fè sòti, se santiman an pou pèp la kòmanse mete l de kote, pou yo wè peyi. Sa vle di ou gen dwa gen kouzen w nan kous elektoral la, oubyen poze kandidati l pou nenpòt kèl pòs, men le fè ke ou konnen se yon kesyon de peyi k ap regle, w ap oblije fè chwa peyi a. Kòrèk. E fè chwa peyi a, li gen dwa pa kouzen w, li gen dwa pa zanmi w, li gen dwa pa pè anyen pou ou, men ou wè la, lidè sa a, se li k ap bon pou peyi a, e li k ap retire peyi a kote l ye. M dakò avè w ak 100 pou 100, e m panse ke Gon gwo travay pou n fè sou sa. Sepandan, gon ti apwòch ke m vle fè pandan w vin sou sa. An Ayiti, gon.